Ok, ok. Men kijan bagay ye. Alright, ok. Ou wè Ayiti jan Ayiti ye kounya? Men kijan bagay ye, blan, blan, of course blan. Blan pa janm kite Ayiti, pa janm bliye sa. But an kòmanse pale, Christophe, Dessalines, Pétion, e yo menm wi. Ou wè ti dyaspora sa yo k ap mache? Han, yo menm wi, yo menm wi. Atansyon, ou wè kijan y ap fè fè yo mès, konprann mès ap lavi yo. Yo menm wi, but Freemason, yo menm Mason, but ou pa mete tèt ou ansanm. As an nasyon, yo pa vle sa pou ou. Yo pa vle sa pou peyi yo. Paske lè peyi an konprann si dyaspora sa yo, e Christophe, sa e Christophe, sa e Dessalines, yo menm sa e Dessalines, sa konprann? So, lè peyi a konprann sa, yo pa ap chanje, yo pa ap chanje. Ayiti ou pòv, ou pare. Tout bagay, chaplè a kase, chenn nan kase, reincarnation, peyi a konprann. Ou wè kijan bagay ye. Blan sa yo, yo pa vle w genyen. Yo pa vle w konprann sa, pa vle konprann as an nasyon. Yo pa vle ankenn moun tcheke, yo pa vle yo met tèt sa mete ansanm. Ou wè kijan yo kenbe w, yo kenbe nwa. Ok, sa an di, e vrè wi, e vrè.